Yes, yes, yes! Salut, bonsoir. Nou salye tout fan Eto Tutorial yo. Chapo ba pou nou ki toujou ap sipòte kanal la. E nou tounen jodi a pou nou vin pote yon ribrik pou ou ankò. Jodi a nou pral montre w kòman ke ou kapab jwenn heure de visionnage. Ki kote pou w ap jwenn heure de visionnage kanal ou a e nonb dabòne ke ou genyen. Gen anpil moun ki konn konfonn. Lè ale nan statistik la, yo wè yon heure de visionnage an minit, men se pa sa. M pral montre w kote w ap jwenn vrèman heure de visionnage la e vrèman e konbyen abòne ke w genyen. Pou sa, n ap chèche kote Chrome ye, nou klike sou Chrome, nou ale sou Chrome. Pa bliye fòk nou toujou mete telefòn nan an vèsyon òdinatè. Si se sou telefòn n ap fè l. Si se sou yon laptop, ok, men si se sou yon telefòn, nou mete l an vèsyon òdinatè. Ok, nou ale la, epi sitio de escritorio. Ya, lè nou fin mete an sitio de escritorio, ann wè si li tcheke, vrèman li tcheke. Ok, apre sa nou ekri nan la, nou ekri youtube.com. youtube.com. Ok, epi nou klike. Nou pral wè paj YouTube la, li ta sipoze louvri. E sa k pase la? Ya, ok, n ap tann paj YouTube la louvri. Ok, paj YouTube la louvri la. Lè paj YouTube la louvri, n ap gade adwat. N ap gade adwat anlè, n ap wè chanèl la. Chanèl la, la nou wè yon H. Ok, nou wè yon H. Sa k pase la, ya, nou wè yon H. Ok, ya, m ap fè yon ti jan louvri l pou nou kapab wè pi byen. Nou wè H sa, epi nou klike sou li. Ok, lè nou klike sou li, n ap chèche kote ki di YouTube Studio. Men YouTube Studio a, nou klike sou li. Ok, n ap tann li louvri. Vwala, YouTube Studio louvri, epi la nou ale agoch konnya. Nou ale agoch, n ap gade agoch. Ok. Nan agoch, nou wè yon pakèt ikon, piske se sou telefòn li ye, nou wè yon pakèt ikon, n ap eseye monte l pou n chèche sin dola. Nou wè sin dola parèt deja, ki vle di monetize. N ap klike sou li epi n ap wè l make monetize. Si n ap gade la avè m, n ap wè l make monetize. Ok, monetizasyon. La, se ladan nou pral wè heure de visionnage la. Ok, lè nou klike sou sin dola, ki vle di monetizasyon, nou gade la. Ok, m ap louvri l pou n kapab wè. Nou gade la, nou wè 0 suscriptores. Sa vle di moun sa poko gen okenn abòne. Se yon kanal ki fèk kreye, li poko gen okenn abòne. Epi lè nou gade heure de vision, nou wè la, nou wè 0 horas de reproducción públicas. Sa vle di heure de visionnage ki se an fransè, yo di nou li an espanyòl la, 0 heure de visionnage. Ok, 0 heure de visionnage. 0 heure de visionnage oubyen 0 horas de reproducción públicas. Sa vle di, menm yon minit li poko genyen. Ya. La se la nou ale pou n kapab jwenn heure de visionnage avèk nonb d'abonnés ke nou genyen, ki reyèl, ke YouTube sètifye sou chanèl la. Ok? Se konsa n ap wè l parèt. La ankò anba yo di nou notificarme cuando sea apto. La a, lè w fin konpli, lè w fin rive nan 1000 abòne, pa bliye ke si n ap swiv la, n ap wè kote yo di sa la. Ok, yo di para formar parte del programa de socios de YouTube, tu canal debe tener 4000 horas de reproducción públicas en los últimos 12 meses y 1000 suscriptores. Además, revisaremos el canal para garantizar que cumple con las políticas de monetización de YouTube. Ya, m kwè ke nou tout konprann la, sa vle di, ou sipoze rive nan 4000 è, ou sipoze gen 4000 è pou pi piti, epi 1000 abòne pou pi piti, pou kapab antre nan pwogram YouTube, patnè YouTube la, pou kanal la kapab monetize. E menm lè l fin rive nan tarif sa, li fin konpli tout sa, YouTube di YouTube pral analize l pou l wè ke si w respekte tout règ de monetizasyon an. Ok? Epi pou fini, la m gentan klike sou li, yo di nou, e kote m te di nou, avísame cuando sea apto. Sa vle di, otomatikman, depi w rive nan 1000 abòne, ou rive nan 4000 è a, YouTube pral pran chanèl la an egzamen. Ok, la yo di, te enviaremos un correo electrónico cuando cumplas con las requisitos para postularte. Sa vle di, depi w rive nan 1000 abòne a, ou rive nan 4000 è a, otomatikman, gon mesaj k ap vin jwenn ou sou correo, sou kont ou an, pou yo di w ke pou YouTube antre chanèl la nan egzamen. Se 3 pati, 3 pati egzamen an ye. Premye pati a, ou sipoze aksepte tout kondisyon yo. Ok, dezyèm pati a, YouTube ap ba w posibilite pou kapab enskri nan sa k rele Google AdSense pou mete kont ou ki pa ki sa w ta renmen resevwa kòb ou pral touche a. Pa egzanp, si se kat de kredi, w ap mete nimewo kat la, w ap mete non konplè, eksetera. Epi twazyèm pati a, se egzamen an. YouTube pral pran l, yo di w, nan espas de on mwa, nan espas de on mwa, YouTube ap analize l, men li ka pa fin fè tout on mwa. La, nou fini la, e sa nou te pote pou ou, se kòman ke ou kapab wè heure de visionnage, epi nombre d'abonnés ke ou genyen. Mèsi, se te Eto Tutorial ki te lakay ou.